Bonjou, bonswa tout telespektatè, telespektatris FèlHaiti yo. Se yon plezi maten pou nou kapab avèk ou, kapab konstate la nou prezan nan mache a, kote nou kapab ap montre w genyen Sylvie Bayard, nou kapab di endividi yo pa rive idantifye, rache anba kout manchèt avèk kout kouto, e nou kapab di nou te prè a pale avèk kèk ajan, yo kapab esplike nou kòman. Travay lannwit se lajounen m travay. Relèv la dwe fèt a 7 è. 7 è nan maten? A 7 è. Men si yo ba w 7 è, gad yo kite pòs la. Yo poko ta rann kay. Paske lè li fè 6 è, 5 è edmi, li poko jou, ou pa ta dwe kite pòs la. Ok. Gad leve, gad li ta dwe. Men pou jiska prezan, pèsòn moun pa ka di kòman jèn fi sa a. Non, yo pa ka idantifye l. Men se moun nou konnen, se yon machann nan mache a, ki jan de moun jèn fi sa ye? Mwen menm m pa konnen dam nan. Ou pa rekonèt li? Adrien ki ka konnen kèk dosye de yo. Ok. Se Adrien ki nan. Men se premye fwa jan de bagay sa ap fèt nan mache a? Pou la premye fwa sa ap pwodui. Men pou jis kounye a nou pa gen enfòmasyon kòman l fè mouri? Yo poko detèmine sispèk la. Men kisa li pran bal, kisa? Yo di kout kouto. Kout kouto. Men nan moman la yo gentan leve li? Poukwa pa paran ki leve? JDP a poko menm te pare, paran an leve. Bon, men ah, men jij depè pa t fè, pa t gentan fè konsta oubyen, men jij depè te gentan, te vin prete, M pa kwè sa. Pa prezan, pa t janm prezan la menm? Non, jij depè a te vin vini, men yo gentan leve. Men pèsòn moun nan mache a pa rekonèt viktim nan? Bon, te gen moun nan mache a, men ou konnen, ou konnen. E, ta sanble moun yo pè, ou konnen yo pa gen zam nan men yo. E vòlè yo ame. De kouto bay manchèt. Sa, Men èske nou gen enfòmasyon ke yo pran kòb oubyen sa li te gen bagay sou li? Ah, non, m pa gen enfòmasyon. Men pa t gen gad ki te sou pòs nan moman aksyon an t ap fèt la pou yo te ka pote viktim nan sekou? Pa te gen gad. Ta sanble pa te gen gad. Gad yo te ka pi wo oubyen yo te evakye nan mache a, men mwen. Paske mache a gwo. Mache a gwo.